Zanmi Tony Mix yo, tou di misye ke deklarasyon l fè a, ti videyo a deja rive nan Departeman Deta ameriken. Gen ti analiz k ap fèt sou li. Mwen menm ki nan geto a la, anpil kaka pale. Anpil kaka pral pale, m pa kyè. Mwen menm m fèt nan geto a, m grandi nan geto a, m pran è la nan geto a, e nan geto a m abiye, m manje, m fè sa m vle, moun pa ka di m sa pou m fè. Paske lè m nan lari a, bann kalanbè k ap radote sa yo pa gen anyen yo ka fè pou mwen. Chak moun ap regle afè pa yo, regle afè pa w. Kolangyèt manman! Pa etonan. Nèg yo panse ke jodi a mond la kòmsi se yon ti bagay fème li ye. Se yon ti bagay fème. Pa gen okenn atis ayisyen ki pa bezwen yon viza ameriken, ki pa bezwen yon viza kanadyen, yon viza fransè. Li trè itil nan kad aktivite nou. On nèg al fè pwomosyon pou bandi, ou pa wè kisa pou di, se joure w ap joure manman moun paske w nan mitan gang, w ap gentan konnen. Atann ke Tony, nenpòt lè w ap vwayaje, sa ka rive w rive ayewopò, epi yo di mesye Tony dezole, ou pa gen rantre w Ozetazini. Lè sa w pral kriye de ran dlo de ran larim, w a retounen al nan geto a, w al nan baz ou. W a retounen al nan baz ou. Mwen menm m fèt nan geto a, m grandi nan geto a, m pran è la nan geto a, e nan geto a m abiye, m manje, m fè sa m vle, moun pa ka di m sa pou m fè. Paske lè m nan lari a, bann kalanbè k ap radote sa yo pa gen anyen yo ka fè pou mwen. Chak moun ap regle afè pa yo, regle afè pa w. Kolangyèt manman w! W ap gentan konnen. A di w wè, gen moman, bon m di w se yon konsèy li ye. Gen moman lè w pa gen anyen pou w di fè silans. Tande byen sa m di w wi, ou wè gen moman nan lavi a, lè w pa jwenn anyen pou w di fè silans. E si w wè Etazini ta anpeche w rantre, ou p ap ka rantre Kanada, ou p ap ka rantre an Frans, ou p ap ka ale nan Antiy yo tou. Sa yo pa gen anyen yo ka fè pou mwen. Sa di w ap ret la nan geto a toujou pou kontinye woule mizik nan geto a, w ap gentan konnen. W ap gentan konnen, paske ti videyo a, li gentan rive nan depatman deta, y ap analize l. E y ap analize ti videyo la pou yo wè, èske ki enpòtans ke yo ka ba li. Paske depi w ap ali w a gang, ou se gang, se yon verite li ye. Depi w ap pran defans pou gang, ou se gang. Depi w ap fè pwomosyon pou gang, ou se gang. Osi senp ke sa. Arly t al jwe anba pou nèg yo. Pou Chrisla. Ou janm tande Arly pale? Li te fè ti entèvansyon pa rapò a sa k t ap di, men ou janm tande l pale? M pa ka fè yon djaz ki rele Nou Nou ki se yon djaz ayisyen k ap jwe mizik pou tout moun pou yo di m pa ka vin jwe la. Si m pa t Fontamara jodi a la. Ou gen nan ki chans gade Nu Look k ap fete 20 an. Mesye tanpri souple, ede n ranje peyi a, itilize menm enèji sa pou fè bagay ki pozitif pou peyi sa. Si w konnen w responsab, li pa twò ta pou w repanti, pou w mande Bondye padon. M ap di tout moun ankò, pa melanje nou, nou se mizisyen, nou pa politisyen. Se pa t sa ki fè nou la. Arly pa egare. Misye m konsyan, m pa gen pwoblèm nou se nan peyi a ni etc. Gang yo pwisan, m pa gen pwoblèm. Men al pran pozisyon pou atake moun pou defann gang, son epe damoklès ou mete sou tèt ou pa rann ou kont. Paske w son atis ki popilè, yo ka envite w, ou toujou envite nan tout pwogram. M toujou wè w k ap byen pase, m kwè w gen yon ti gason se Etazini l ye. W ap gentan konnen. Epi pi devan w a regrèt, w a di mesye poukisa m te di l. Ou wè jodi an, ou pa ne, ou pa inyore medya sosyal yo. Sa w a, e kiyès ki poste l ankò? Nèg nan baz la. Li sou TikTok, kounye a w ap joure moun, atake moun, poukisa? Etsetera. Nèg, w ap gentan konnen. Sa ka rive ke w wè w pral vwayaje la, epi yo di w Tony dezole, Menm jan yo te fè minis la, ou konprann? Epi yo di dezole mesye, ou pa gen rantre w la a non, ou pap kapab. Ou pap ka, oubyen yo gen dwa kite w fin pran avyon, epi kou w rive isi, epi yo di w monchè dezole ou pap ka fin rantre non, e w ap retounen nan peyi w, epi yo di w cancel, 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 w ap gentan konnen. Ok, ann kite sa la.